Hello mes amours, kòman nou ye? Jodi a mwen vin montre nou kòman m ap fè ti bouyon lakay mwen. Malgre vwa pa tèlman anfòm paske m gen yon grip k ap nwi m tou. Sa se kote m ap prepare ti vyann mwen byen epise mes amours. Se dodo ti vyann nan ap dodo la. Mete yon ti bagay ladan l, prepare l ak ti bè, ti epis pou moulen. Yon ti bagay. Gade, gade non. Gade kòman m ba l ti kiyè, m ap fè epis lan byen rantre ladan l. Lè fini m pral mete l sou dife. Byen gade mes amours, byen gade. Gade byen mes amours. E m ta swete nou, a chak moun ki tonbe sou videyo a, pa pase sou li san pa gade l, pataje l, abòne mes amours. Mete vyann nan byen dodo la, kounye a m pral mete l sou dife bebe m yo. Kounye a m ap mete yon bouke ganif ladan l, seleri ak pèsi pou l byen rantre ladan l mes amours. M mete l ap pran asid li la. Mete yon grenn piman pike, yonn pa pike mes amours. La m ap byen brase l pou tout pou asid lan ka rantre nan tout mes amours. La se ti fwi ke m genyen, mwen pral met nan bouyon an. W ap wè la m gen 7 grenn papa, m gen 4 kawòt, 3 bannann. M al dèyè fèy wouj, mwen pa twouve l, mwen pran kreson. Mwen gen 3 malanga. Epi bòy la menm menm, se sèl mwen menm k ap manje bòy la. Moun lakay mwen pa manje bòy. M jis ap mete 2 grenn bòy. Farin nan pa anpil. Nou ka gade la, 3 grenn bannann. Bon, li twòp wi timoun. Ya, ti kreson mwen byen bèl, byen anfòm. Nou ka wè sa tou. Men ti yanm mwen, mwen fin kale l byen bèl. Byen bèl, m pa t jwenn yanm jòn lan, se yanm blan ke m twouve, mes amours. Mwen pa renmen l, men mwen pran l kanmenm. N a eskize m wi pou vwa, malgre m te gentan di sa nan kòmansman videyo a. Ya, ti yanm nan byen bèl. Sa di w manje yanm nan, sa di w kale yanm lan tou. Ya, sa se kote m fin kale yanm mwen, m kale bannann, kawòt, m kale pòmdetè, malanga, tout sa yo m melanje yo ansanm, mes amours. M ap byen lave yo la. M te gentan lave yo nan lòt dlo. Men m met yo nan dlo sa. Byen lave, se pou nou byen lave fwi yo wi mes amours, lè n ap mete yo nan dife. Ok. La, kounye a m fin kale yo. M ap tann vyann nan nan kwit la, m gentan met dlo ladan l. Vyann nan m pa montre nou tout bebe m yo. E se konsa tou m pa montre nou kote ke m tranpe vyann nan, kote m netwaye vyann nan. M konnen nou konn fè sa deja. Ya. La, pou m byen di nou, nou wè m te gentan met fwi m nan bouyon an. La yo kòmanse ap byen bouyi la. Ya, m gentan met tout afè m nan bouyon an, y ap byen bouyi la. Nou ka wè. A gou pa w timoun. Depi nan koulè l, m pa renmen met pat tomat nan bouyon timoun. E sa k fè nou wè l koulè sa. Ya. L ap bouyi la wi timoun. Pral kite l fè yon bon kout bouyi la, yon lòt moman la l deja bon. E konsa m te anvi bwè ti bouyon an mes amours. Konsa m te anvi bwè l. Gen vyann. Genlè vyann nan plis ke viv la. M ka wè sa tou, e konsa m gon grip k ap nwi m la tou timoun. Se konsa m pot ti bouyon an pou nou. Aktris lan lòt pot ti bouyon an pou nou. Pa bliye abòne, pataje, like, kòmante mes amours. Pataje ak paj lan. Bon, la bouyon m deja tou prepare. Nou ka wè sa m pa bezwen di nou. Nou wè, gade, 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 gade timoun. Mwen renmen dlo wi timoun. Sa k fè nou wè l gen dlo konsa. Mwen renmen dlo, mwen renmen dlo. Pito si w ap ban m yon bouyon, si m al lakay nou, pito nou ban m dlo an, nou pa ban m viv mezanmi. Gade pou nou wè. Bouyon deja tou bon la.